li pwobab pou ke lè m tounen Monreyal pou m pa fè emisyon ankò. Paske m vin kwaze a yon seri de moun isit la, bagay yo diferan nèt. Donk gen de lè, m gen enpresyon e nan fènwa m te ye toujou, malgre tout sa m te konnen. Baz 400 Mawozo, ti bonnonm sa a ki rele 100 jou lanmò a, ki met dlo nan zye anpil moun, misye se yon dezyèm prezidan l ye nan peyi Dayiti. M sot tande misye k ap pale nan telefòn la, kote mwen menm mwen avè nou n ap pale la. Yèswa, 100 jou lanmò nan Gantye non vèy. 100 jou lanmò gen 3 Boyd. Ou wè kò Boyd la? Se yon kò gang li ye nan peyi Dayiti. E se pa paske nou zanmi, m konn gen anpil patnè m ki nan Boyd la. Gen anpil patnè m ki nan tout inite yo. Pifò nan nèg yo se vòlè yo ye. Sof BLTS. 400 mawozo, dcpj ap prepare yon operasyon. Ni machin ki a anviwon 5 kilomèt polisye yo, tout fè 100 jou mawozo konn tout bagay. Yèswa 100 jou mawozo non vèy nan gantye, misye avèk Gucci, e misye avèk Versace blan sou li, pantalon blan, teni, soulye blan. Yèswa. Pa gon otorite k nan peyi Dayiti, apre chèf polis la, avèk responsab BLTS la, avèk polisye BLTS yo, pa gon nèg ki enpòtan ke 100 jou mawozo pa pale. 100 jou mawozo mande Jovenel Moïse an pèsòn pou lage Anel Belizaire. Jovenel Moïse mande 400, chèf 400 mawozo a pou l fè l pati. 400 mawozo a refize. Pa ti bagay piti m ap di nou la a non. Si nèg sa yo pa veye, yo ka asasinen chèf polis sa k gen la a wi. Paske misye, misye pa, misye, misye, yo ka asasinen chèf polis la. Gen twòp polisye k ap travay nan 400 mawozo. Mesye oo. Si chèf polis peyi a pa veye kò l, menm polisye yo ankò ap asasinen l. Paske 400 mawozo, 100 jou lanmò a pi pwisan a lè aktyèl kote m ap pale avè nou la ke pwisan ke chèf Rameau, Rameau Normil ki se chèf polis la. Sèl inite nan lapolis la ke chèf 400 mawozo a pa gen telefòn sof BLTS. E nèg BLTS yo, e pa gen yo pa ta gen l non paske kò sa sou kontwòl ameriken. Se pou m di nou ke 400 mawozo e gwoup gang sa ki gen nan tèt li se jou lanmò pi pwisan, pi pwisan, pwisan, pwisan ke menm chèf polis peyi Dayiti a. Yèswa misye di nèg yo, li, misye di, misye di l ap bay tèt li yèswa. Misye di l ap bay tèt li e li k ap bay tèt li a e l konnen l ap mouri. E yèswa lè, lè 3 bòy yo sot nan vèy a misye Gantye nan veye k te genyen an, misye fin antre e misye voye tou lè 3 nèg bòy yo fin depoze l, li al, e misye voye lòt sòlda kondi nèg bòy yo sòti e misye al dòmi yon lòt kote. Enfòmasyon m ap ba nou la yèswa 2 zè di maten. Nou konnen mwen menm se envestigatè m ye, nou konn sa byen e tout nèg konnen m se youn nan nèg ki pi bon nan envestigasyon, nan konn dosye, nan chèche konn dosye. Petèt sa ti Kedla Augustin wè k ap radote la, rive l. Mafya. Rive l. Non peyi serye Kedla Augustin gentan mare, mare deja. Kedla Augustin konnen bon mouvman kidnaping sa yo ap fèt. Menm polisye l depi 3 mwa la polisye ka Kedla Augustin pa travay e Augustin ap peye yo. Ou se yon senatè de la repiblik, ou nan leta, leta dwe w sekirite, ou fè polisye yo met polisye, tout polisye chita yon kote, ou a machin san plak, san anyen, epi w ap fonksyone, w ap peye polisye yo pou fè tout depi 3 mwa ret yon kote. Sa machin nan ap regle konsa? Epi chèf kominikasyon k ap jere kominikasyon w, pale pou ou, regle tout bagay kominikasyon w. Se son nèg ki te la Etazini la, ap fè fo taks, fo pèmi, yo depòte l Ayiti, yo ba l prizon, prizon fini, yo depòte l Ayiti, ou pran l ou mete l kòm. Kote mèt Lavèl Joseph? Kot pil jèn gason, jèn fanm mwen yo k ap viv Ayiti la, epi k anba live mwen an la, ki konn li, ki etidye kominikasyon, ki etidye relasyon entènasyonal, ki etidye diplomasi, ki etidye dwa? Poukisa yo pa jwenn djòb nan men Mèt Kedler Guiston? Pou yon vye depòte ki sot Etazini la, yo mare plizyè fwa nan fo pèmi, nan fo pakèt vye papye pou moun. Èske w konprann? Yo mete l nan prizon. Apre sa yo bagay li, men kounye a yo mete l chèf kabinè w. Yè se te vre, yo te gen enfòmasyon pou yo te al arete 100 jou lanmò. 100 jou lanmò, avan sa te m di nou ke semèn pase a, yo pa arete misye, misye ril ri nèg yo, m pa ka di w, m pa ka di w vwa m, m pa ka di w zòrèy m ap tande yon nèg k ap pale pou nan m di w yo pa arete misye vre, pou nan pou ta tande yo di w ke se mawozo. Mwen yè lè dcpj, lè kontak mwen dcpj di m misye arete, m gentan kontan menm pibliye m te gentan pibliye. Aprè aprè m di nèg yo ti kreten, kounye a fò m al chèche konn sa k pase. Misye plezi l, gwòg li t ap bwè gantye yè. Tout nwit la nan yon vèy ki te gen gantye. Misye gen Boyd ki t ap sekirize l. E m vini m di w 400 mawozo a gen plis ke 100 konbyen polisye ladan. E polisye k ap travay a misye yo se 4000 dola US le mwa. Pa gen peyi kote ke yo p ap peye polisye, pa gen peyi kote ke yo p ap peye jij, yo p ap peye doktè pou peyi sa byen mache. Jamè. Sa se de premyè men m ba nou la. Chèf gang, je konpatriyòt Lolo nou salye w. Chèf gang nan pale a Jovenel Moïse nan telefòn. Manman chèf gang nan ap viv menm kote avè m Kanada. Chèf gang nan fè otorite yo voye l ale. Chèf gang sa travay avèk Ti Lapli, nèg Ti Lapli yo. Kot m ap pale avè w la, m gen modpas, si m debake Ayiti, yo mèt ta, yo mèt te kidnape m pou m lage. Pa fè erè non. Pase Morvan nan piti. Hein? An se bagay. Yèswa misye di l ap mouri e li k pral bay tèt li. Wi l gen pou l bay tèt li a dcpj. E sa misye di yèswa. Telefòn nan zòrèy. 2 3 zè di maten. Bon ti mamit ui. E poutèt sa m di nou, sanble m p ap fè emisyon ankò finalman paske e pa anyen k ap fè, e gang k ap dirije nou. Komisè gouvènman sa m di nou k konn travay la, misye gen nimewo Ti Lapli, misye gen minis jistis la, jan misye rele ankò, minis jistis ki gen la aktyèlman la, ki te komisè di gouvèneman an, men m bliye non misye. Misye gen nimewo 100 jou lanmò. Misye gen nimewo Ti Lapli, misye gen nimewo Krisla, misye gen nimewo tout nèg anba Matisan yo. Minis jistis ki gen la. Non, e pa jan ou di a li. Lucmane Delille. Nou tande sa m di nou? Se gen nimewo yo. E nimewo nèg ki pa gen kontak ak misye se sèl Rameau Normil. Bon misye, misye mande Jovenel fò yo lage Anel Belizaire sitou nan semèn sa yo. Konprann? Misye mande fò, misye, misye, misye te mande pou yo lage Anel Belizaire men misye te gen yon deadline, li te bay deadline anviwon vandredi yo. Sinon gen anpil bagay ki pral fèt nan la repiblik la. Sa vle di gen nèg ki ka mouri, gen polisye menm ki ka, ki ka mouri. Y ap sot èpòt, polisye nan ayewopò entènasyonal. Bon, sa, nou pa konn sa k pi rèd la? Se jou lanmò, gen kontak tout nèg nou wè ki anndan èpòt Ayiti a. Ou ka fè live sa la, ou gen dwa wè nèg vin demanti wi. Poukisa? Yo menm ankò yo gen dwa nan baz 400 mawozo a yo. Badge, badge, gen yon nèg ki gen yon gwoup samba menm jan ak Kessy an Ayiti la. Li gen badge 400 mawozo yè madi a. Misye resevwa badge li. Frè m, sa pa anyen, sa pa anyen. Sa pa anyen. Ou pa konn kote misye ta, ou pa konn kote misye t al avèk yon fanm ki soti nan dyaspora a? E kote nou tout toujou renmen al nan plaj lè n al Ayiti yo. Bagay sa yo. M pa bezwen di nou anyen ankò. Fon ti tann yon segond, rete sou liy nan, rete. Se yon seri de lo kòb ameriken, tankou moute 17 wotè, 17, moute 17 wotè. Yon seri de lo lajan ameriken. Se pa yon nèg, 100 jou lanmò, se pa yon nèg ki razè ditou, ditou, ditou. An m di w yon nèg. Hein? Misye te gen 5, misye te genyen 5 gang ansanm ak Michel Martelly nan kanaval, nan kanaval, nan kanaval Okap la. Nan 400 mawozo. 400 mawozo, 5 gang avèk Michel Martelly nan kanaval ki sot fèt Okap la la. 100 jou lanmò gen kontak nan tout inite lapolis lan, sof BLTS ki pa pran pa avèk 100 jou lanmò. 100 jou lanmò ak minis, 100 jou lanmò ak pale ak prezidan de la repiblik e komisè di gouvèneman. E gon komisè di gouvèneman ki gen kwadèboukè la ki misye avèk yon kouzin Jovenel Moïse. Bon sa menm se baz se jou lanmò. Komisè gouvèneman sa se jou lanmò ba l on presyon, se jou lanmò debake ak machin li menm devan bagay la kwadèboukè, devan pakè kwadèboukè. E l fè misye wè l. E Senatus nou wè k ap ekri la k di konsa, fò dcpj rann klè, èske se 100 jou lanmò y arete yè a? E pè Senatus pè. Se jou lanmò te bay madanm Renel Senatus 50 mil dola nan lekòl Gantye, madanm nan te vin bagay. Paske se jou lanmò, depi se èd, misye toujou bay kòb. Depi y ap vin fè yon bagay nan zòn li, li toujou bay kòb. Men madanm Senatus pa t konnen. Madanm Senatus pou te wè misye li panse se yon depòte paske misye chaje tatouraj. Ou konprann? Madanm Senatus menm panse se moun k ap bay èd menm jan ak tout moun ki lòt bò. Se misye chaje tatouraj, misye gon tatouraj pwason dèyè tèt li. E misye chaje moun k ap travay avè l. E misye gen kèk nèg nan Florida la ki gen kontak avè l dirèkteman. Se jou lanmò, pa yon ti bagay piti. E madanm Senatus oblije pa ka moute Gantye la. Depi l moute, y ap tire l paske Senatus pale kaka sou Sejou lanmò alepòk. Kounye a, Senatus moute l menm, li pa konnen tou, l ap di gon pakèt gang ki pran lekòl li, ki bagay lekòl li, li t ap fè l pa ka fonksyone. E pa vre. Sejou lanmò t ap byen bezwen lekòl la fonksyone, men Sejou lanmò te bay 50 mil dola nan lekòl Senatus sa kòm kado. Madanm Senatus menm panse se yon dyaspora ki sot nan zòn nan, li pa konn bandi a. E lè Senatus toujou ap pale kaka, li pa konn bagay konsa. Kounye a l di pa gen moun ka, li fèmen lekòl la nan Gantye. Èske nou konprann? Montréal m ap viv. M pa al Ayiti sè dènye jou non. Dosye yo e pa la a yo ye. Kiyès k ap ba ou l? Bon, m pito nèg radyo pale de gangs se jou lanmò, on jan pou wè si l pa mouri nan peyi Dayiti oubyen yo pa vin leve l. Se jou lanmò, se mèt dè mèt nan peyi Dayiti. E yè misye, yè swa misye ri kesyon yo di y arete e se jou lanmò. E ri misye, misye ri nèg yo. E pou misye moutre, pou misye moutre nivo l, 3 bòyd ki gen radyo kominikasyon nan men yo, ki lè tout bagay dcpj ap pase, ki pase nan radyo kominikasyon sa yo, bòy yo t an sivil yè. Akonpanye misye al gantye nan veye. E m di w, se jou lanmò gen moun tout kote. Nan èpòt la. Gon nèg ki sot lòt bò k al chanje rad sou li nan èpòt la. Yo di men misye chanje rad. Misye sa k sove l se yon kontak se jou lanmò gen isi. Li site non kontak la epi yo lage misye. Sa vle di pou nou menm, nou panse se jou lanmò a lage sa k dat? Se jou lanmò e pa yon nèg ki menm byen konn li. Se yon nèg depi l gen anviwon dizan bagay l ap vòlè bèt, ti bèt moun al vann. Èske w konprann? Te gen yon dam ki te vin souflete manman l poutèt yon spageti manman l t achte kredi. Epi lè sa a misye kriye, lè sa a misye te gen uitan. Lè yo di poukisa manman ou pran tout kou sa a, manman di, se jou lanmò yon ti spageti ou wè m te fè pou ou avan yè a, e kòb la m pa genyen yo vin pran l. Se jou lanmò men manman l Kanada la a, li fè otorite Ayiti sa yo la voye manman l Kanada. E Jovenel Moïse an pèsòn mande misye pou l fè kite peyi a, misye di negatif li p ap kite, Ameriken ap chèche l, e y ap chèche l vre. Finalman m wè m pa bezwen fè emisyon paske peyi a e gang k ap dirije l, m pa menm bezwen al nan bagay konsa ankò. E pa anyen n ka fè, sof si nou ta leve yon maten, tout vòlè sa yo k nan gouvèneman, tout nèg opozisyon k konn sa m ap di yo la, youn pa ka pale yo, yo tout nan gang tou. E koupe yo, boule yo, epi pou yon lòt klas moun ki pa, ki soti nil pa vin dirije peyi a. Lè minis jistis ou, lè minis jistis ou ap pale avèk yon bandi, ou konprann? Hein? Bandi a plis konfòtab pase m ki sitwayen onèt peyi a, ou menm ki sitwayèn, sitwayen onèt peyi a. Hein? Lè w gen yon ansyen prezidan de la repiblik k ap gen 400, k ap gen 4 nèg ki nan gwoup sa a kòm polisye ki nan menm gwoup 400 mawozo sa yo pral, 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 pral avè l lòt bò a nan Okap. Eske m pa dekouraje mwen menm? Poukisa m oblije ap fòk pale de Ayiti? Poukisa? Nou mèt pale avè m, di m eske m, eske se posib pou m kontinye ap pale de Ayiti? Hein? Chèf gang sa nou wè k rele Sejou Lanmò a, antre lakay li e li k fè l, e li k fè l a kòb pa l. Tout ti machann ou wè k ap travay, ou wè aktyèlman la yo pa fè kou avèk motosiklèt ankò paske dcpj te vin gen kontwòl kou a. E si yo bezwen 400 mawozo se sèlman BLTS ki pran l. Avan yo gen yon operasyon k pral fèt, yo koupe, yo koupe, yo koupe sinyal. Dcpj koupe tout sinyal nèt. Se yon timoun ki ka gen anviwon 8 a 9 an. Ki vin di misye bagay wi. Yon timoun 8 a 9 an. Tout zòn, tout zòn kote zòn pa misye a, li k peye lekòl pou timoun yo, tout moun ki pa kapab, misye renmen fè sosyal. Yo fè m konnen se pwenk sou misye yo. Epi, m gen moun la. M gen moun la. Si e pa t Ayiti, yo te gen, yo te gen de twa moun avèk te gen biznis Ayiti. Yo te gentan, m ta, ki t ap fè yo pran sejou, sejou lanmò a la segond. Ki t ap fè yo pran sejou lanmò a la segond. Sejou lanmò ap pale pou m ap tande a zòrèy mwen. K ap di a kaka k ap fèt. But, ou pa bezwen okipe yo. M tande y ap kouri bri lanmò m. Sejou lanmò ap Fanm ap rele se jou lanmò, se jou lanmò ap di fanm cheri depi w chita ap rele m konsa yo di w m nan men lapolis. Sa rive kaka yo kaka k ap fèt. Ou konnen mwen k pou bay tèt mwen a dcpj e m gen pou m bay li yon lè kanmenm. Se jou lanmò rete l di tout tan se moun ki pa konn li k ap dirije Ayiti, bon moun pa konn li ap fè kòb kòman fè li menm pou l pa fè kòb tou. Men deklarasyon yon bandi. Pale nou. Bon sa k pi rèd la m ap viv Kanada a vle di manman se jou lanmò ret Kanada tou. Ou konprann? Yè tèt manman cho. E manman pa vrèman renmen bandi a pou misye, men tèt li cho nan rele mennaj li a goch, rele mennaj li a dwat, e pitit mwen, yo di m pitit la mouri, pitit la mouri. Nan. E gwo otorite, gwo palto ki voye manman e Sejou Lanmò Kanada. Petèt sa m di nou bagay dyaspora sa gon pakèt se vòlè yo ye tou, paske gon pakèt ou wè k lòt bò, ni Etazini ni Kanada, se gang, se chèf gang ki fè yo pati. Oh mete manman m lòt bò pou mwen, mete kou se sè m nan, sèl sè m nan m ta renmen ale, menm frè m nan m ta renmen yo ale. Ale di l sove fanmi an, kiyès ki voye l ale pou yo? Otorite. Ou pa wè depi yo touye manman yon nèg Ayiti oubyen yo fè yon bagay oubyen yo touye yon sè yon moun, sa ap ofri le viza. Otorite yo ka voye w pati a la segond. Ou pa wè ansyen chèf diplomasi Ayiti a, m bliye jan vòlè sa rele, gwo figi nwè a. E 30 bous, e 10 bous detid misye vann pou piyay wi, piyay! Bay vagabon k ap viv nan dyaspora a 30 mil dola US, vann yo. Bwochi tetmon. Yon bagay ki pi senp voye moun nan pati pou ou. Voye manman gang nan ale. Èske nou konprann? Finalman m pa wè poukisa yon nèg ap lite nan peyi sa menn. Finalman m pa wè poukisa yon nèg oblije ap lite pale. Èske nou konprann? Mwen e paske m se yon nèg ki gen grenn nan bouda m ki fè w wè m ka site non 100 jou mawozo. 100 jou mawozo pral gat live mwen talè la wi. Li pa la aktyèlman, li pral gat live mwen talè la wi. 400 mawozo ou pa ka kontwole entènèt la pase nèg sa yo. Mwen se yè swa map konnen nan ki nivo nèg sa yo pwisan wi. Ou konprann? Se yè swa map konn nan ki nivo, paske m pat tèlman fikse lespri m vrèman sou 400 mawozo. Èske w konprann? M pa t konnen, m pa t konnen. M gen nèg m ap pale chak jou pou tank nan baz 400 mawozo wi. Ou konprann? Gon pakèt nèg ki, polisye nou yo, se yon pakèt bon nèg yo ye nan peyi a. Men konsa tou gon pakèt nèg ki nan lapolis la monchè sa fè m wont. Menm yon jou m te pase devan enstitisyon sa tou. Paske gen twòp vagabon nan gad la an menm tan. Nou pa ka polisye mèt la menm si nou grangou pou n ap antre nan gang a nèg 400 mawozo sa yo. Èske w konprann? Yè 400 mawozo an pèsòn rete tout sa k ap di nan lapolis la, tout sa k ap pase sou radyo lapolis la. Vye kòk rele kò Boyd la fò yo refè l. Èske w konprann? Kòk rele Boyd la nan lapolis la, kò sa fò yo kraze l pou dcpj mennen ankèt sou chak grenn nèg sa yo. Apre sa, si y ap remoute yon lòt kò parèy pou yo remoute l. Paske gen anpil gang nan kò Boyd la. Paske nou konnen tout polisye se patnè m anpil. Sitou nèg 22 zyèm pwomosyon yo. Men m di nou nan 400 mawozo a se sof nan BLTS li pa gen moun ni. Apre sa l gen polisye nan chak inite polis la sof BLTS. E BLTS la m di nou pou ki rezon. Dcpj ap planifye operasyon, moun ap pale nan radyo men tèl kote yo sispèk gen gang, bandi kwaze pye yo, y ap tande. Gang sa a se yon gang ki tankou yon lame. Li chaje lapolis avè l, li chaje nèg nan leta a avè l. M di w chèf gang ki rele 100 jou lanmò a, l pale a Jovenel Moïse an pèsòn. Ou wè Mèt Renel Senatus maten an ki ekri ti bagay sou Tripotay Lakay ki di e pa se jou y arete a fò dcpj klè a. Sa l di a e sa. Men misye e pipi k ap pipi sou li tout tan. E Mèt Renel Senatus. Paske chèf gang sa fèmen e bagay misye t ap fè lòt bò a. E madanm misye te pran anviwon 50 mil dola US. On gang ki tèlman pwisan. On gang ki tèlman pwisan, li gen dominiken l touye l pran machin yo. E ou wè machin jij Drouet t ap kondi sou Dèlma a, sa nou wè polisye yo pete fil la, al mande kontak pou n konn kot machin sa a soti. Sa nou wè polisye yo te met jij la atè, yo te pete kawotchou yo. Al fè kontak pou n konn kote machin sa a soti. Sa k Ayiti a wi. Se jou lanmò gen nèg ki nan gouvènman sa misye fè yo kado machin. Non. M pa gen enfòmasyon l gen BLTS ladan. BLTS sa yo di m li pa ladan. Apre sa, petèt sa m di Rameau Normil met grenn nan bouda w pou dirije polis la. Paske ou menm ankò yo ka asasinen w. E m di sa plizyè fwa. Yo ka asasinen Rameau Normil kenpòt lè. Lè yon chèf bandi gen telefòn yon prezidan de la repiblik, k ap pale avèk yon prezidan. Prezidan yo, nèg yo fè bandi yo plis konfyans ke nou menm nan popilasyon an. Ou konprann? Se pa yon ti bagay piti li ye. Timoun mwen menm se enfòmasyon sa m te pote pou nou. E menm live sa m gen pou m efase l. Poutèt yon rezon byen detèmine. Ou konprann? Ou wè menm nan chanèl YouTube mwen m pa di nou ale ankò. M wè yon pakèt blag, yon pakèt moun k ap fè blag nou ye, ki fè ke menm di m pa di nou ale, ale, ale ladan ankò. Ou konprann? Paske mwen menm gon travay m ap fè, m fè yon travay san lajan, m pa pran kòb pou m fè anyen nou wè k ap fèt la la. Poutèt sa m fè la kè m, m fè la fòs mwen. M pa gen yon dola m janm pran pou pè nan men pèsòn, menm pou fè emisyon. E m pèdi tout tan m vin fè l pou Ayiti, pou nou menm lajenès. Ou konprann? Pou sa m toujou pèdi tan m. M pa janm rate emisyon an pou m al fè l pou nou san lajan. Sa m ap fè a m pa vle gen yon enterè, yon bagay ki gen rapò ak kòb ladan, tankou pou m ap touche lemwa sèlman pou m ka pa fè l a tout enèji m. M fè l, m resevwa anpil presyon, fanmi resevwa anpil presyon. M kenbe king, m di peyi a, li pa ka tout lasent jounen, lè nèg ap radote, nèg nan radyo ap fè kòb a gouvènman, a bandi, epi pou m kite sa prale konsa. Sa w konprann? Mwen m kanpe, m vin nan mitan yo, a de bò tèt mwen kale, ou konprann? M vin nan mitan yo a de bò tèt mwen kale, m di e pa vès pou nèg met nan kou, nan, sou ou pou w ap pale politik. E pa chemiz tout lasent jounen pou w ap mete, pou yo wè w se bagay. Nou vòlè twòp. Imaj sa yo kounye a se imaj vòlè yo ye nan peyi a. Bon si m te ka lè m ap fè emisyon Ayiti toutouni m te fè l a chemizèt li t ap pi bon. A bout chòt. Èske w konprann? Li t ap pi bon. Èske w konprann? Paske nèg a vès yo se yo k met peyi a la. Kòman w fè yon nèg ou moute minis jistis, premye nèg ou rele, ou di fò bay lapè. Ou rele bandi Matisan nan telefòn. Si chèf polis sa te pran tel ta di yon bagay lap fè ankèt li pran telefòn minis jistis la li pran telefòn minis enteryè a li pran telefòn komisè di gouvèneman pòtoprens kwadèboukè a monchè misye tap wè kòman nèg pa la moun si yo te fòse Digicel bay lis apèl ki fèt avèk tout otorite peyi dayiti misye tap wè a kiyès tout bon vre chèf gang 400 mawozo a pale. Bon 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 epi tou lapolis nou pap travay bon m la gade la Florid mwen ye an vakans wi gade gade mal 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 tande yon bandi kap pale nan telefòn kot sa nou paka fè a la tou kot sa nou paka fè a tou hein kot sa nou paka fè a. Yo ba nou tout lajan peyi a, n ap gaspiye maten, midi, swa, n ap kraze kòb dyaspora, n ap kraze kòb ti pèp la. Epi yon bandi, yon bandi m ap pale nan telefòn, tande tout bagay li, nou menm nou pa kapab, nou pa kapab tande. Bon, pa gon mwayen pou m desann Ayiti pou yo kidnape m, pou m pa bay yon modpas, epi pou wè bandi yo relage m ankò. Men kiyès ki ka fè l? Paske m enfòme, ba yo, e enfòmasyon l ye. Èske w konprann? E enfòmasyon l ye. Antouka, bagay la rive nan yon pwen ki, bon, m pa konn ki pwen m ta di, yon pwen de non retou, non retou. Èske w konprann? Men, Kedler Augustin, dat konsa l te dwe nan prizon, tankou senatè nou gen la an fonksyon an. Misye te sipoze nan prizon la kote mwen menm mwen avè w n ap pale la. E machin misye a fè kidnaping vre. Èske w konprann? Machin misye a fè kidnaping vre. M gen yon seri de polisye la ki te arete misye. Nèg yo di m yo prè pou yo vin a prèv devan lajistis. Si misye te ka pot plent, yo menm an pèsòn pou yo te debake pou y al bay yon seri de prèv. Paske nou sonje jou m te di nou m on reyinyon ap fèt la a, kote ke pou Pierre Sildor François, prezidan Sena a, ap rele Jovenel Moïse, Jovenel Moïse ap rele agoch, ap rele adwat pou bay polisye yo sanksyon an. E mwen sèl ki kanpe k di sa wi. Èske w konprann? Pou polisye yo vin radote pou y ap man prezante Kedler Augustin eskiz. M di negatif. Èske w konprann? Kedler Augustin, m pa konnen èske misye te nan kidnaping nan an pèsòn vre, men misye konnen machin nan ap travay. Misye konnen machin nan ap travay. Machin nan ap fè djòb sal. E pi fò nèg ou wè k ap fè, ki a lorijin kidnaping yo kounye a, se yon seri de nèg gwo palto. E kòb kidnaping sa yo e pou eleksyon yo ye. Paske nèg Ayiti poko wè kote yo pral jwenn kòb eleksyon an la. Men yo met ap fonksyone pou yo la. Ou konprann? Lòt bagay ki rele Digicel Ayiti a se yon lòt kò gang. E pa gen nou youn la k Ayiti yo pa ka kidnape. Mwen m pantan apre videyo sa nou tout mèt kite Ayiti depi nou kapab n al ret yon lòt kote. Paske nou pa gen dirijan, nou pa gen moun k ap dirije nou. Ou konprann? Sa pandan m ap pale avè nou la, e pa de moun ki pa vle antre an kontak avè m la ke y ap teyorize yo. Ou konprann? Y ap teyorize yo, men yo pa ka pale. Èske w konprann? On videyo konsa m fè l. Ou panse Palè Nasyonal pa pral gade l talè? Lè yo gade l talè, yo pa konnen y ap chèche konn kote m ye la pou yo touye m? Paske m bay laverite. Ou konprann? Lè nou pran manman on chèf gang nou voye l al Kanada. Ou konprann? Nou voye l al viv menm kote avè m. Epi m ap fè emisyon, yo tout konnen m tou. Èske w konprann? Lè nou pran yon chèf gang pou nou kite Boyd ap ba l sekirite, yè swa pou nèg la Boyd, pil radyo kominikasyon, tout sa k ap di nan lapolis la, epi pou 100 jou ap tande tout. Bann lidè Ayiti, bann kriminèl, bann vòlè, bann asasen. Men e la nou vin achte kay nan Florid la. Men nou, ou pa wè menm pou yon bagay desizyon pran, yo kite, yo fèmen lòt kote, yo kite Florida. Epi plen konaviris nan peyi a. Se jèn ayisyen pa dekouraje, yon jou sa pap rete konsa. Sèl sa k enpòtan. Yon jou sa pap rete konsa. Ou wè Kedley Augustin ap mache nan tout radyo e pwòp l ap chache jan pou l pwòp li la. Nenpòt kèl ti envestigatè te ka pran dosye a al remèt li jan pou l te ye la. Kounye a e gwo kontak sèlman k ap fèt, yo fèmen bagay la. Sa konprann? Misye pran yon nèg ki mete kòm responsab kominikasyon l antan kon senatè de yon depateman oubyen de la repiblik. Misye la nan Etazini an l te ye la, l t ap fè fwod fiskal. Li t ap fè fwod bagay taks, ranpli fo taks, pran pakèt kat idantite moun ki mouri depi 200 zan. Epi li fè taks, li fè yon 100 mil dola. Aprè al voye l bay lòt. Aprè l voye l bay lòt moun. Li fè sou non lòt moun, yo kenbe l. Nan fè fo pèmi. Nan fè fo papye nan Etazini an la. Anvan Etazini voye w depòte w, li toujou ba w yon premyè chans. Konprann? Sa vle di se yon mafya ki te nan tout dil nan Florida la. Mwen menm m konn si l pa t nan dwòg. Epi kounye a w pran fòs jèn gason k ap travay nan peyi a, k ap etidye kominikasyon, ki sot syanzimèn, ki sot tout kote, ou pa ba yo djòb, ou pran yon depòte vòlè ki gen dosye sal sa a, ou mete l, ou mete l responsab kominikasyon, e kòmsi e chèf kabinè w. Ou wè sa m di w la? E kòmsi se chèf kabinè w. Bagay la grav. Ou son senatè de la Repiblik ou an fonksyon. Leta dwe w sekirite, li ba w polisye, tou lè 3 polisye yo bay Kedlè Ogisten yo, Kedlè Ogisten fè tou lè 3 polisye yo depi 3 mwa ret lakay yo. Mesye m ap peye nou, nou mèt ret lakay nou. Misye pran galil li, li remèt li avèk yon chofè, avèk li menm kenpòt jan, epi yon machin san plak, san papye, ap fè ap fè aksyon nan vil la. Machin san plak, san papye, ap fè aksyon nan vil la. Ou konprann? Men nèg nou di nou pran yo pran yo. Ou tande nèg la, avoka. Ou konprann? Men se grav! Se grav! Grav, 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 grav pou la repiblik. Tout moun ki bezwen rantre an kontak mwen, mwen nou talè m ap ekri nou, n ap kenbe, n ap fè ti pawòl. Mwen, m di w pale a tout moun nèt. Mwen gen nèg ki ekri m, se gang. Tankou yè m ap pale jis penitansye nasyonal avèk on nèg. Èske w konprann? Misye ap eksplike kòman yo t al pran, yo te touye Ari, Ari on nèg Dèlma 19 ki t ap travay nan minista. Misye ap eksplike m kòman madanm misye te fè yo touye l. Èske w konprann? Misye di m, li pa konn kounye a si yo jwenn kò a, men lapolis pa t janm jwenn kò misye, y ap di yo pa jwenn li. Kò a sou batima la, misye di men sou batima yo te lage l, yo fin janbe èpòt la, 19, epi yo met kò a nan batima. Sa vle di si lapolis bezwen kò a ri, al jwenn li sou batima a, menm si li mouri depi ane pase. Èske w konprann? E misye di m machin ki vin dèyè nan rete bò boulanje a, boulanje sa se yon boulanje m te di nou parezon ki te nan palè nasyonal ki te dewo e li ki te nan tèt Boyd konsa, m di nou misye achte boulanje sa 350 mil dola US, yon senp polisye. Tout nèg yo se kidnapè, tout nèg yo se vòlè menn. Yon ti senp direktè depatmantal ou ye. Kote w jwenn lajan 350 mil dola US pou w ap achte yon boulanje? Èske w konprann? Yo vin pran nèg la nan machin, yo bat misye. Pase misye fon kay a fanm nan men l fè l sou tè fanm nan, lajistis ba l anlè, yo bay fanm nan ba. Misye menm ap dòmi sou do kay la. Yo vin pran l nan nwit la. E ti bòs sa k te konn travay pou mwen, ki te mekanisyen m lè m te Ayiti. Misye te mekanisyen m lè m te Ayiti. Ale di misye, misye nèg, m pa t ap janm konnen yon nèg konsa t ap antre nan yon bagay sa. Li jèn ti bray, li travay byen, epi nou toujou ap bay blag. Nan misye nan penitansye la, misye di m, monchè, pa pale pou li, e pa li sèlman. Misye vin ban m tout lòt non nèg ki nan kou Ari a. Sa vle di 3 moun sèlman. Madanm nan y arete, y arete misye avèk yon lòt nèg ki rele Ronald. Poutan gen plis bandi toujou. Frè dam nan konnen yo ta pral touye misye. Kouzen dam nan ki ret anfas la ap gade aksyon an, ap kontwole sou do kay anfas. Èske w konprann? Ti granmoun ki moun pa ta janm panse nou rele l, m ap tou di non l la, Madan Wilbè, yon ti granmoun ki gen kenpòt anviwon 60 konbe tan, wi. Moun pa ta janm panse k ap antre nan yon bagay konsa. Mwen menm m konn al achte nan men ti granmoun nan, e lakay li reyinyon an te fèt, ti bòs di, e lakay li reyinyon an te fèt, epi pou y al touye, pou y al touye Ari a. E Ari a menm, yon granmoun ki respekte Madan Wilbè a. Eske nou Ayiti a? Ti bòs la di m lè l penitansye nasyonal, yo toujou ap swiv emisyon m yo. Monchè, e sèl mwen k pale konsa nan peyi a, men fon ti pale pou yo. Nou konprann? Mwen lè m pou m pale misye, m ap pale misye pou gen jistis, men m pral di tout non nèg ki patisipe nan tiye anplwaye minista sa a an Ayiti. Èske w konprann? M oblije pral di l. Paske m pa ka kite sa pase konsa. Paske patnè sa, li pa t yon bon bon zanmi pou mwen, men misye te respekte tout moun nan zòn nan, nou toujou ap bay blag. Èske w konprann? M di w yè, youn nan ajan yo, si m te gen aksè la, te gen yon lòt telefòn nan men nou, m t ap li konvèsasyon yo. Se tris! Yon nèg di, en, 11 è edmi di swa, nèg la ap wonfle sou do kay la, epi w parèt. Ronald la met yon zam dèyè tèt li, li fè l desann, epi l di misye, pa fè bwi, depi w fè bwi, m tou eklate w n ale. Epi yo met yon lòt machin ap tann li a kèlke kilomèt pou yo foure l nan machin nan. E fanm nan, misye di m fi a, madanm misye a fè misye manje twalèt avan yo touye l. Si w konprann? Tout nèg Dèlma 19 ki konn Ari, patnè ki te travay nan minista, ki rele tèt li Satan, men gwosè tèt li, yon grimo, e misye. Ou konprann? Madanm misye, anvan y al touye l sou batiman, madanm misye fè misye manje twalèt tankou chen. Misye ap mande fi a padon, y ap frape zam nan zòrèy li. Epi, misye di m, lè fi a fin touye, lè yo fin touye patnè a, yo mete l, yo mete l sou batiman, tounen yo tounen. Manzè antre nan kay la, li fouye tout, tout kòb li pran, misye toujou gon pil lajan kach, li pran tout kòb yo nèt. Sa w konprann? Ti mesye, Ayiti a pa dous non. Wi, misye nan Dèlma 19 la li te rete wi, Djèlva. Kòman nèg ye Djèlva? Poze menm. Antoulèka, tout fanatik mwen yo, tout fanatik Ayiti Toutouni yo, fè anpil prekosyon, lave men nou pou ke nou pa atake pa kowonaviris la. Mwen menm tou m swete m pa genyen l tou, paske pa gen moun ki chape a bagay sa a, pou nou toujou fè koneksyon, pou nou toujou kenbe. Men se tris, la République va mal. Ou konprann? La République va mal, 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 mal. Ou konprann? La République va mal, man. Va mal, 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 mal. Sou pwen Senatus la, fò m tou klè avè nou pou nou konnen. Senatus al fè yon èd, tankou fè yon lekòl gantye, e li te fè la bòn volonte. Madanm misye li menm, kòm se pou moun nan zòn nan y ap fè bagay la, e tout moun bay èd, gen moun ki lòt bò ki te vle bay èd tou, ebyen chèf gang 400 mawozo a bay 50 mil dola kòm èd. Men madanm Senatus panse 400 mawozo li menm se lòt bò l ap viv, li pa t panse se yon chèf gang li te ye, manzè pran lajan. Senatus menm k ap pale nan radyo, k ap pale anpil, epi misye voye bay madanm Senatus, li di l ret trankil, y ap manyen manm ou. Èske w konprann? Ansyen depite k rele Cyprien, Cyprien an, misye t ap travay avè l tankou bagay responsab kanpay li. Lè m di responsab kanpay la, vle di nan kanpay, fè kanpay pou misye. Cyprien gon ti frekan, gon frekan l fè, misye di Cyprien, e swa w mouri, oubyen m kidnape, oubyen m kidnape yon frè w, ou remèt mwen lajan. Ebyen, Cyprien voye frè l la al yo kidnape frè a. Y ap pran frè w la. Pa gen anyen ou ka fè, w ap bay kòb la. Epi Cyprien pot kòb la ale. Bagay sa nou pa ka pale. Lè nou wè yo nan palman, nou di gade gwo avoka, yo pale fransè byen. Epoutan tout nan konplis a gang yo. Aktyèlman la nèg sa yo ret dous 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 dous. Humm. Ta sanble gon sekirite palmantè yo fann tèt li Dèlma 33 kote mwen menm mwen avè nou nap pale la. Humm. Fann tèt li Dèlma 33. Talè presizyon an m pral genyen l a la segond e voye yo voye l la. M pral genyen l talè. Gen nèg Ayiti, m salye yo, gen nèg ki renmen travay m ap fè a. Gen nèg palmantè ki bon moun. Gen nèg nan palè ki bon moun tou. Yo wè aksyon yo ap fèt devan je yo, men yo pa ka pale. Yo renmen l, yo kolabore avè m. Sa m konn nèg sa yo, lè m Ayiti. Men e pale yo pa ka pale, ou konn jan Ayiti ye. Men lòt ti vòlè yo, se fini. Nouvèl pou nou kenbe. E chèf gang 400 mawozo a Séjour Lanmò pale a Jovenel Moïse an pèsòn nan telefòn. Jovenel Moïse ofri l pou l pati. Li di l p ap pati paske y ap chèche l Amerika. Sa pou n kenbe ankò, misye di ke se dcpj l ap, li gen pou l bay tèt li a dcpj. E sonje tou m di nou misye mande pou Anel Belizaire lage. E m di nou ke misye avèk minis jistis ki gen la yo pale maten midi swa. Epi sa pou n kenbe ankò, 400 mawozo, li te bay on 50 mil dola se on kay Senatus yo t ap fè lòt bò a, men yo te panse misye se depòte, kò misye chaje tatouraj, chaje tatouraj menm jan a nèg lòt bò, e petèt e pou sa tou madan Senatus panse misye te bagay. Misye gen yon tatouraj, yon ke pwason nan dèyè tèt li. E misye, tout tatouraj yo signifie quelque chose. Tout tatouraj yo signifie quelque chose. Aprè sa pou nou pa bliye tou, tout tan misye mete pantalon ki genyen, pantalon ki genyen bouton, misye pa ka mouri. Yo ka pran misye avè yon boksè, yon bagay. Men depi l gen pantalon, de pantalon an gen yon bouton ladan, yo mèt te vini anyen. E misye pati, misye swiv on desant dè lye jan yo rele l la, dcpj fè deja, epi misye la, l ap gad tout nèg yo k ap fè kaka nan kay la. Sa se 100 mawozo a. Se yon nèg ki gen pwen ekstraòdinè sou li. Se menm jan a Ti Je. Ti Je te mouri, e pa do l mouri. Men anfas Ti Je te met sou li a, tout bal y ap tire sou Ti Je, e bak li t ap fè, epi l ap met bal. Se yon erè, pye misye pran, li kroke, epi yo fann misye nan do. Li boup boup boup. M pa ka di nou kiyès ki fè touye Ti Je a, paske pou sekirite misye. Paske sinon, misye ka mouri apre. Depi m pale la sèlman, Ti Je ka mouri dè aprè midi. Paske menm alepòk, nèg ki te responsab Pòtoprens lan, se te bon gang. Polisye li ankò wi, se te bon patnè Ti Je, sa vle di e gang a gang ki t ap fonksyone. Èske w konprann? Chèf touye Ti Je se yon sèl grenn nèg ki touye l. Paske manje te konn sot tout kote nan peyi a al jwenn Ti Je. Nou tande sa m di nou an? Yon sèl grenn nèg ki touye Ti Je. Chèf polis la alepòk la ki se Jedeyon. Sèl li menm ki fè kou a. Si e te pou lòt nèg yo, manti. E la, e bay bon gou, bagay ki konn ap sot palè nasyonal al jwenn Ti Je. Tout manje nou konn wè nèg ap sere nan primati, sere nan palè yo, e pou chèf gang yo ye. Enfòmasyon de premyè men. Tout manje nou konn wè nèg ap sere, pil bagay bon gou, pil bagay diri, anndan enstitisyon yo menm, sètadi enstitisyon repiblikèn yo, anndan primati, anndan palè nasyonal, anndan lòt kote. Se pou chèf gang tout manje sa yo konn ye. Annèke vin bwote, fè yo ba yo menm bakòp bòy akonpanye yo, al mete yo lakay yo. Se te Morvan John Colem depi Florida pou m te fè ti pale sa avè nou. Tout moun pran swen tèt nou, n ap repale. Mwen renmen sa, sa. Pye bwa yo? Yeah. Lè lakay mwen konsa pou mwen. Pye bwa. Lè w vin Florida e konsa w chill, ou konprann? Hein? Lè w vin Florida e konsa w chill. Ou vle fè m konnen m pa ka chill konsa Montréal? M pa wè sa non. M ap chache chill Montréal, m pa wè l non. Hein? Se la a l ye tonton. Bon. Mesye, anpil love pou nou. E 22èm pwomosyon k kwaze la. E ti mesye, yo di m, yo di m ISGPNH. Bon, non, se yon bagay bon flannè k ap regle. M pa menm nan bagay. Pa bagay lapolis la, mesye. Bagay bon flannè, n ap salye tout piti yo kanmenm. So, n ap salye piti yo kanmenm. M voye yon big shout out espesyal. Yo di m ou te nan politik, èske e vre? Mwen menm? M panse vi an fèt, vi an depi yon moun ap viv menm ou fè politik, sou nenpòt kèlkeswa fòm nan. Ou pa ka nan lapolis pou nan politik, man. Bon, mwen m pa nan lapolis. Si m t ap fè politik tou, m panse ke fòk m t al fè yon tan lekòl, m pa t ap fè politik jan m wè nèg sa yo ap fè l la. Ti mesye, gen nèg ki di rèd rèd, sa anba yon tonèl nou ye la wi. Ay ay konsa tonton. Ap vibe la.